E ki tenten sa? Ki tenten fi sa fè bay moun sa? Dada! Tenten sa. Sa k gen, sa k gen? Men ki tenten ou fè la? Kòman ki tenten m fè la? M fè manje la, ki tenten sa? Ki bagay sale sa ou fè ban m la? Ki bagay sale sa ou fè ban m la? Kilè fini ban m di w yon bagay. Men ki bagay manje sale sa ou pran bay moun nan? Ki manje sale sa? Ki bagay sa w ap vin di la? M fè manje pou w ap vin di sale. M pa konn fè manje, premye eksperyans mwen nan fè manje. Men ki tenten premye eksperyans moun la, yon granmoun ou pa t konn fè anyen ditou, men lè fini ou fè yon manje ban mwen epi ou pran yon kiyè ou foure nan manje ankò. Mwen menm lè m te lakay mwen, manman m pa t montre m konsa. M pa bezwen konnen. Epi ou fin pran a kiyè a, a yon kiyè ankò m pran, m ap eseye wè si bagay la te ka bon ankò. Mwen pran bagay la m foure l nan, m pran yon ti kal m foure l nan bouch mwen, epi lè m foure l nan bouch mwen, m manke mouri, bagay la manke eksplozè, yon vye manje sal ou fè bay moun. Men ki tenten sa? Men kisa yo te montre w lakay? M pa bezwen konnen, manje manje a bon, m pa di w m pa konn fè manje, premye eksperyans m fè nan manje, kit li t ale, kit li pa t ale, manje. E pa aprè dezyèm fwa, dezyèm fwa, pa rele sou Men non, non, mwen m lakay mwen non. Depi maten sa ti manje an prepare w kite ti bannann nan fin di wi. A yon zanmi m t ap pale deyò, ou konnen depi bay maladi yo. Manje non cheri, manje ou deyò depi maten. Ou gentan konn sa mwen m pral pran ankò, ou gentan konnen. Moun ki pa gen manman vre, ou pa byen non. Wi cheri e sak fè m toujou sèvi w byen, se poutèt lè w rive ka yon fanm, lè fanm nan pran w, pou l sèvi w byen. E lè l pa sèvi w byen tou, menm nan tèt ou a di, kèt, m sonje lè manman m konn ap sèvi mwen. M ap pale avè w, ou pa menm tande sa m ap di w la. Manmi, ou si bagay la bon, manmi, ou konnen. Ou konnen bagay manman m fè di mwen, fò m pran gou li. Gade w pitit. I bon, man, i bon, i bon. Goute m wè. Ou wè sa vre? Byen, kounye a ou mèt pale, m kòmanse manje. Di m. Wi, lè m pran yon fi. Lè w pran yon fi pou fi a sèvi w, ban m mache bannann nan pou jan. Non, mwen, si yon fi pa ta byen sèvi m, non, m t ap di fi a manman m, e pa konsa manman m konn sèvi m, pa, oh. Wi, paske pou ki rezon? Lè w pran yon fi, fò fi an sèvi w byen. Depi fi an pa sèvi w byen, depi fi an pa sèvi w byen, pou di l ke manman w konn sèvi w byen, cheri. Mwen met manje pou ou, cheri. E dezyèm mari m li ye, cheri. E gason pa ka antre nan kay la ankò. Wi. A cheri, ou konnen fò m gon ti mennaj, fò m gon moun. Mwen papa w la te vin bay pwoblèm la, bon l ale l pa janm retounen ankò. M te twò byen frekan, m ap pale nan telefòn deyò a mwen rele m vini fò m panse moun se mwen anndan. Manje manje a wi mwen fè la, kit li sale kit li pa sale manje. Men a kisa m ta pral manje l la tou? A kiyè a? A kiyè a m ta pral pran bout bannann mwen m ap manje a? A kiyè a m ta pral pran bout bannann mwen ap foure nan bouch mwen? Hein? E konsa yo te montre w fè manje? M pa konnen. M pa konn fè manje. Men ki tenten sa a? Nan machè, men manje w la la, si w vle w mèt manje l paske m p ap ka manje l pou ou menm ankò. M p ap ka manje l pou ou menm ankò, ok? Mwen vin an gran wi, mwen an gran fi, depi se pa bezwen m jete. Mwen an gran fi. Kèt mesye. E pa ti fache m pa fache la non, nèg sa vin an gran pou mwen wi mesye. M pa konprann anyen, fò m al chanje m pou m ka gen kontwòl sa k ap pase nan kay la. Ooh Jezi papa M santi m bouke m fatige Fon ti chita la m ta pran ti solèy Mete m chita M toujou tande granmoun di chita pa bay Ban m mache petèt m a jwenn M a jwenn yon moun ka ede m nan lari Malgre m gen nou vakabon deja genlè sou fanm mwen te ye Ooh Jezi oh. Salut. Eskize mwen wi souple m ka pran yon soup. M wè w ap vini yon ti jan tris m pa konnen petèt ou son moun petèt ki gen pwoblèm lajan m ta pral ede w. Non ou pa bezwen jene ayisyen avèk ayisyen si tout fwa ke ou gen yon bagay ki pase w m gen dwa jis ba w yon konsèy ou konnen. Fin malad la, m santi tout vye zo nan, tout vye zo nan kò m pa bon. Men, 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 men. Dede, depi lè m fin manman malad la, vye, vye kò mwen, mache toujou twòp. Mwen santi m pa konn sa pou m fè ankò. Pi pitit la dezole m, dezole m. Men, mwen menm, jou ke m kontre ak Monica. Tonnè, mwen konnen ki sa m ap fè. Si li pa ban m pitit gason m sa. Mwen menm ki dous. Ou, ay, Mezanmi, malad, lè yon moun malad vre, mesye, ala bagay. Ah, pitit. M pa rekonèt ou vrèman, w kanpe m sou wout mwen. E yon pitit mwen ki pèdi la, ki pa pèdi non, alò ki kite lakay mwen. Ki sòti genlè l al abite avè yon fanm. Oh, vrèman? Pitit la pa janm rele mwen. Pa janm tande pitit lan, sa vrèman pote m ale. E m tèlman anvi wè pitit sa. Kote w rete menm? M rete tou pre a la, m pa twò lwen. Byen petèt m gen dwa rekonèt li, se kòman m rele? M rele Tizo. Tizo. M te chita la, m te fè ti chita, kounye a m santi bagay lan tèlman pote m, kounye a m ap fè yon ti mache, ou konnen. Petèt m kapab rankontre avè l, konsa m ka rankontre yon moun tou, men Bondye byen voye w sou chemen mwen. Ok. Petèt ou pa janm konnen. Bon, sètadi, m ka, byen petèt m ka rekonèt vizaj li, men de non an, m pa vrèman rekonèt non an. Ban m montre w li. Vrèman? Ban m montre w foto. Ooh, pitit, bagay sa pote m ale, m pèdi tout bon sans mwen. Telefòn mwen nan pòch mwen, m ap chache nan valiz. M pèdi tout, m pèdi tout bon sans mwen. Men li pa byen fè, antanke manman, si toutfwa ke l ap deplase al jwenn yon fi, li sipoze mete w M pa kwè mwen k manman m, m pa kwè mwen k manman m, m ta ka mal viv a pitit mwen, pitit mwen pou mwen. Li kite lakay mwen, li pa janm rele m, bon, a byen, e a vrè di, fwa dènye l te rele m wi, pandan m pran telefòn nan, dam li genlè ansanm avè l lan, dam nan fè l fèmen telefòn nan sou mwen. Depi lè sa a, m pa janm tande l ankò. Apre sa, sa w regle menm? Ou nan lari, w ap mache? M ap mache, wi. Men wi, men bon. Ebyen, m pa gen, kòm m wè vizaj li, si toutfwa m ta wè l pandan m ap mache, jis m ka eseye pou retounen vin jwenn ou pou m wè avè w. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri, petèt n a rankontre yon lòt fwa ankò. Ebyen, ok, dakò. Ebyen, dakò cheri. Dakò. Ya. Peyi m mache kite. Sa k gen la, big man? Anfòm wi, kolòn. Poze, man. Sa k gen la, m kapab ede w? Ah, nou poze, man, man. Monchè, man. Nan zòn nan w abite, man? Wè, pi devan la m rete. Ah, monchè, bon, e mwen ki jèn zòn nan, men nou pa konnen. Bon, m pa janm wè w bò isi a, man. Sa ka rive m pa rekonèt ou. Ah, monchè. Sa k cho menm? Pa gon moun ki pa konnen m bò isi a, non, man. Ah wè? Ah, monchè, genlè ou fèk vin ret bò isi a tou, wi. M pa fèk vin ret bò isi a, non. Enben, ok, baz, pa gen pwoblèm. Men, èske ou pa konnen yon nèg ki rele Junior, men? Junior? M pa tèlman rekonèt li, non. Ou ka dekrive misye? Junior, misye gen yon ti bonbon cheve dèyè tèt li. Epi misye yon jan pral chòv. Misye yon jan pral chòv. Men yon nèg nwè, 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 nwè. Misye lèd nwè. Oh, m konn plizyè Junior nan zòn nan, men m pa konnen. On vòlè misye ye, monchè, ou pa konnen. Bon, bon istwa, men. Misye, men. Misye, men. Misye di nou l ap brase, mwen menm avè yon lòt patnè. Misye di l ap brase avè nou, men. Kounye a nou nan yon lari, men. Nou kanpe. Epi pandan misye wè yon patnè ap vini. Men misye, jan nou wè misye ap mache a bèl ti nèg, bagay, bèl cheve. Misye pa sanble Ayisyen menm. Epi misye wè misye ap vini. Li wè patnè ap vini, li di konsa, mesye, m pral fè nou manje la. Epi li mete di l gon vant fè mal, misye woule atè, l woule atè, woule atè. Pou nèg la ka ba l kòb baz. Mwen pale anpil bagay sa yo, misye di l ap mennen nou lopital. M di non monchè, grangou nèg la grangou, ba nou kòb la pito men. Ou pa mande m koz baz mwen. Yo, misye fin pran kòb la nan, n ale. Nou fin pran kòb la, n ale. Nou kouri, n ale. Epi misye, lè misye rive yon kote men, misye tranble, misye pran tout kòb la men. Oh oh! Sa w di m la men? Misye pa pran yon goud nan kòb la non men. Misye pa pran yon goud. Bon, ou wè m bezwen nèg. Bon, m mèt kay misye m prale men. Nèg ki te ba nou kòb la. Fò m di misye, e vòlè misye, misye pa, misye pa. On pil nèg m bezwen la men pou nou fè. Ooh! Èt! Pi, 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 gason m nan. Oh! Bon, bon, Bondye. Bon, Bondye. Ooh, men, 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 Gason m nan nan men w Seyè. Ooh, baby. Oi, hello. Hello. Bonswa, m pa konn si m pa deranje w. Non, pa tèlman. Wè non. Non pa m se Andrea. Jonathan. Oh, anchante, Jonathan. Wè non, mwen ap pase, paske mwen ap chante, byen. E ke yon enfòmasyon sèlman m bezwen, m pa konn si w ap ka ban mwen. Se bon enfòmasyon, w ap jwenn enfòmasyon paske se mwen ki kontwole perimèt la. Oh, vrèman? Oh, sa se yon bòn nouvèl. Li vrèman enpòtan pou mwen paske m gen yon moun m bezwen rankontre avè l. Depi m gen depi 2 semèn ke m ap chache l e ke m pa ka jwenn yon moun ki ka ban m enfòmasyon sou li. Paske lè w gen sa, se pa li menm vrèman m bezwen non. M bezwen rankontre avèk fanmi l, manman l oubyen papa l, e yo m bezwen. E m gen foto jennonm nan, li rele Tizò. Tizò? Si. E ke m gen foto a la, si w vle m ap montre w li. Ou ka di m si w rekonèt fanmi li, men foto a. Tizò. Pitit mwen, pitit mwen pou mwen. Li kite lakay mwen, li pa janm rele m. Bon, a byen, e a vrè di, fwa dènye l te rele m wi. Pandan m pran telefòn nan, dam li genlè ansanm avè l lan, dam nan fè l fèmen telefòn nan sou mwen. Depi lè sa a, m pa janm tande l ankò. Yon ide de kote m ap jwenn fanmi l? Oh, m ka fè w jwenn li, men ou konnen bagay yo, bèl timoun ou ye, bagay. Ay, si, m konnen ke m son bèl timoun. Men ke. Kòman n pral jere l? Ou vle m peye w pou sa? Pa gen pwoblèm. Di m kòman w vle m jere l, m ap peye w. Lajan pa tèlman, pa tèlman. Alò, epi. Timoun, bagay, nou ka jis antann nou, nou jere bagay yo. E kòman antann nou jere bagay yo? M pa konprann. Se kesyon sèvis m mande w, mi la. W ap jis di m ki kote paran jennonm nan rete. E mwen, m pa menm bezwen akonpanye l. Jis ban m adrès lan sèlman, m prale pou kont mwen. Ah, sa se yon bon dosye ou montre m la, ou konprann, sètadi gen antant nan bagay yo. Gen antant. Ou vle m peye w? Pa dakò kondisyon. Chè, pou m peye w, di m. Pa gen pwoblèm la. Kisa w vle? Ou pa dakò kondisyon yo. Ay, bon, Bondye. Kòman misye fè konsa menm? Sèvis pou moun nan rann ou gentan te gentan bezwen pou l jere. Kòman l pral jere? Kisa w vle? Ay, ouf, on ide. Kisa m pral fè? Ouf. E bagay sa m te tande fò m jere l, fò m jere l vre. Alo? Se pa Andrea? Alo? Bonswa. Kòman w ye ma? Mwen byen, ou menm? Kòman w ye sè? Wi, di m non. Sa k gen? Wi. Sa k gen, sa k gen? Wi. Tizò. Wi. Wi, epi sa k di w? Ou gen enfòmasyon? E Maridada, e konsa tou yon jennonm k ap mache an dansan e an chantan. Epi tou lè m rele l, li byen alèz, byen janti, li jwenn mwen vre. Lè m mande l si l gen enfòmasyon sou Tizo, li di m wi. Wè non, m panse l pral ban m adrès paran Tizo a m al lakay li. Imajine w sa l mande m pitit. Sa ti gason an di w? Kisa l di w? Ale wè fanmi bezwen w wi. jere sa. Lè m di konbyen kòb li bezwen? Non, l pa bezwen kòb. Kisa l mande? Pitit, sa m konnen, li di m pa konn sa l vle. Wè non, li fè stil, li vire do l ale, l nève mwen, li vire do l ale. Ban m yon ide. Wi, paske l enpòtan pou mwen, pou m rankontre avèk fanmi misye. Oh, li vire l ale wi. Mwen nan menm nimewo, li di oh, kòmsi li pa menm mande m nimewo m, yon fason ke pou l ta rele m si l chanje ide avèk jere l lan, ke pou m fè yon, kòmsi fè sanblan ke m asèpte renmen avè l. Ou kwè m di w kiyès ki nan tèt mwen, se yon sèl bagay ki nan tèt mwen, se sèl ti nonm sa. Se jwenn fanmi li epi tou pran l nan men Dada. Wè nan bon mo kreyòl la m di w, pran l nan men Dada pou mwen sèl. Ok? Konsa menm. Ouf, epi ki ide an dènyèman, kisa w vle m fè menm? Di w sa pou fè? W ap pran ti gason an, w pral lakay li, w ap fè kòmsi w renmen avè l, men ou p ap renmen avè l vre, ou konnen w renmen Tizon, pa vre? Epi, epi, tann non cheri, ban m di w non. Wi, wi, ou pral lakay li, ou pral fè kòmsi w renmen avè l, men ou konnen se yon enfòmasyon ou pral chache nan men ti gason an. Anben fò w ale pou w fè sa epi w ap fè kòmsi w renmen avèk ti gason epi w ap tou pran enfòmasyon pou Tizon epi w ap chache kay Tizon. Anben cheri fò w fè l wi paske w konnen ou enterese pou Tizon wi. Dakò baby. Woy Andrena gen pwoblèm avè ti gason sa wi. Salut demoiselle. Bonswa. Ou t ap tann yon moun la? Non, avè yon ti zanmi m t ap pale. Kisa w bezwen? Non, se pa anyen. M just ap vin la, m wè w ap pwoblèm. M just rive sou ou. Wi, kisa w bezwen? Non, m pa bezwen anyen, m di w sa deja wi. Kiyès w ap tann? W ap tann yon moun? Pyès moun, mwen gentan di w sa avè yon zanmi m t ap pale. Ah, ok, men e nan zòn nou abite? Wi, nan kay sa m rete la. Bon, m pa janm wè w. Toujou nan zòn nou la. Paske m pa tèlman soti, m sèlman soti ak zanmi. Ah, bon, jalou? Wi. Bon, bon, m gentan konnen se yon chans paske se wè w ka soti jodi a pou m kwaze avè w bagay sa yo. Tèt chaje. E ou ka di m kòman w rele silvouplè? Smilove. Ok, Chelomix. Apre sa, m panse sa p ap deranje si m ta gen nimewo paske m wè w kanpe la m pa konn si se yon. Nimewo? Yeah. Poukisa? Just pou m mande w kòman w ye, si w manje, si w kòman w leve, tout sa. Se pa pou lòt anyen. M panse w ka pou mwen. M pa vle pou w rele m tout jounen, m pa vle gen pwoblèm. Pa enkyete w, m ap jere sa. Ou mèt fè sa. Ou mèt ban m. Non, se bon. Men pa rele m nenpòt lè. Non, pa enkyete w, m ap jere sa. Ya ok, mèsi. M te kontan wè w. Ba l nimewo telefòn mwen pou l ka te deplase devan m nan, bon m ale. Se misye t ap vin blo m la, gade, gade machin. Sa k ap fèt, sa k ap fèt menm? Gade m ap ri kouri mesye. Gade yon piti mesye, li pa sou kò l non. Afè m ap jere nan lari a. M gen kontwòl lari a. Sa m ta fè? Waw, tèlman nèg la mal pale ansanm avè m, li rive fòs mwen menm swa kontinè m vrèman pa ka bwè ankò. Mwen, si m te ka rele Junior pou l te ka fè m jwenn yon gan pou m ka met kontwòl nan sou sa m di mesye sa. Paske misye pa t konsa menm.